sa, peyi sa, pa gen anyen k ap fè m ret nan peyi sa. Pa gen anyen k ap fè m ret nan peyi sa. Pa gen anyen k ap fè m ret nan peyi sa. Kiyès sa? Sa k gen la, Wawa? Oh, sa k pase, Ti Brasè? Pa gen anyen k ap fè m ret nan peyi sa. Monchè, m ap kite peyi sa, monchè. Sa k pase w menm? Di m sa k pase w. M ap kite peyi a, monchè. Bon, mwen ap ranje malèt, valiz mwen ap met tout bagay deyò. Sa k pase w menm? M ap kite peyi, m ap kite peyi sa. M pa ka ret nan peyi sa, monchè. Peyi sa, yon peyi kidnapin, chak jou moun gen mete, chak jou moun gen mete kidnape moun nan peyi. Chak jou moun gen, chak jou moun gen mete kidnape moun nan peyi. M ap kite peyi sa, monchè. Kòman w ap kite peyi w la, Ti Brasè? M ap kite peyi a. Esplike m. M ap kite peyi a. Ah, monchè, Ti Brasè. Se yon bagay kidnapin. E touye y ap touye moun sèlman, y ap touye moun, y ap kidnape moun, fò pakèt bann vye zak nan peyi a, m peyi sa m p ap ret ladan l. M p ap rete, m p ap rete. Bon, m p ap ret ladan l monchè. E pou sa w ap kite peyi w la? M ap kite peyi a monchè. Wi, kounye a lè yo kidnape yon moun menm. Lè yo kidnape yon moun. Se yon soufrans moun nan ye. Lè yo kidnape moun nan, yo vyole l, yo fè kadejak sou li, yo fè w tout zak anndan nèt. Gon ti bagay yo rele w, yon ti bagay, gon ti kiyè plastik yo bay. Lè yo pran ti kiyè plastik la, yo boule l, yo fè w pare men w, gade, yo vide l nan pla men w. Yo vide l nan pla men w. Atò peyi sa pou m ret ladan l? Peyi sa pou m ret ladan l monchè? Monchè Ti Brasè, ou bon, an, e poutèt sa w ap kite peyi w la? Poutèt ti bagay sa? An, ou menm ou deja rete nan peyi sa? Ah monchè Ti Brasè, enben ou genlè poko tande sa k gen nan mond lan? Ah men di mwen, mwen m pa konn. Ou genlè poko konn anyen sa k gen nan mond lan? Ou genlè pa tande gon epidemi k tonbe nan mond lan? Nan mond lan nèt Ti Brasè, yon epidemi. Ah, gon bagay ki pi rèd ke kidnapin nan peyi sa? M pa di w, m pa di w. Si gon bagay ki pi rèd ke kidnapin nan, kisa w konnen li ye? Se lanmò l ye wi. Ou tande? Se lanmò l ye wi. Ti Brasè, ban m esplike w, e zanmi m ou ye. Kòm w ap pati ou pa di moun anyen, ou pa. Bon Ti Brasè, ban m di w bagay. Kote w prale a, èske w gen moun? Ou gen moun? Gade, bon te mèt se kon pa de pati m ap pati. Bon te mèt se Sendomeng ki pi pre m nan m prale. Kiyès moun ou pral jwenn menm? Kiyès moun ou pral jwenn? Pati m ap pati. Pati m ap pati. Pa pati an tèt cho tande zanmi m. Ban m di w yon bagay ki gen, ki tonbe nan mond lan, yon epidemi, yon epidemi. Ou genlè poko tande bagay sa. Yon bagay yo rele kowonaviris ki tonbe nan peyi a. Ebyen, ban m di w, se sa k viris la wi. Tande. Ti sa viris la, e li k viris la wi. Ti Brasè w tande? Kowonaviris. Ou genlè pa tande non. Kowonaviris. Ou tande? Sa vle di gon bagay ki pi rèd. Pi rèd Ti Brasè. Si gon bagay ki pi rèd ke kidnapin nan, e li pa lòt, se lanmò li ye. Mwen menm m p ap rete. M p ap rete nan peyi a. Konsèy m te ka ba ou. Ret nan peyi w tande Ti Brasè. Ou leve la ansanm avè m se zanmi m ou ye. M pa ta renmen kenpòt bagay rive w Ti Brasè. Se zanmi m ou ye. Imajine w, ou pral nan lòt peyi, ou pa gen moun ou pral jwenn, ou pa konn kote ou pral desann. Pandansetan w ap pati poutèt ti kidnapin ki gen Ayiti. Monchè, m p ap rete, m p ap rete, m p ap rete menm. Non, Ti Brasè pa ale. Paske jan peyi sa ye la, jan peyi sa la, pa gen anyen k ap fè m rete. Ti Brasè pa ale, tande m Ti Brasè, tande m pa ale. Pa gen anyen k ap fè m rete. Ti Brasè, an ou reziye w al mouri anba kowonaviris la. Pa gen anyen k ap fè m rete. An gon bagay ki pi rèd, gon bagay ki pi rèd la. Si gon bagay ki pi rèd nan peyi a la, se kidnapin li ye. Se kidnapin wi. Men Ti Brasè, fò w ka tande m tou. E pa zanmi m ye. Monchè, wawa gade nenpòt jan sa ye, nenpòt jan sa ye mwen menm, pati m ap pati. Ti Brasè m di w pa ale, Ti Brasè. Ti Brasè nenpòt jan sa ye, pati m ap pati. M p ap rete nan peyi a. Ti Brasè pa ale, Ti Brasè. M p ap rete. Pa gen anyen k ap fè m rete nan peyi a. Ti Brasè w al mouri anba kowonaviris. Ti Brasè rete, Ti Brasè monchè. Se pa ton vye nèg.